Salut tout moun! Byenveni sou chanèl la ki se Younerson Verger. Jodi a m pote pou nou top 10 atis ayisyen ke fanatik yo kòmanse bliye. Anpil ladan yo pa pwodui ankò pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Gen ladan yo ki manke pwodui e gen ladan yo tou fanatik yo kòmanse pa renmen stil rap yo. Si w nouvo sou chanèl la pa bliye ba nou yon like e abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon pou pa rate okenn nan videyo ke n ap lage yo. San m pa ajoute anyen ankò, on kòmanse. Top 10 atis ayisyen fanatik yo kòmanse bliye. An dizyèm pozisyon, Dok Fila. Nou tout konn kisa Dok Fila reprezante nan mizik ayisyèn nan. De 2008 a 2012, nou tout konn kisa e ke Dok Fila te fè avèk Magic Click. Kote gwoup sa te fè yon gwo bout tonton albòm ki se Swiv Nou, ki te gen anpil bèl trak ladan l. Sa pa t anpeche Dok Fila, li menm li te fè karyè solo l. Nou gen plis ke yon ane nou pa tande atis la, atis la fè silans. Li pa t ka kanpe nenpòt jan 100 pyè devan bwaye aksepte peye rekonpanse yo anbe tou pòl paske l te byen plwaye n bwaye n bwaye lakòz nou nwaye nan rivyè era nou pran nan plizyè mera aka ou pa t konn. Nevyèm atis, Djaby Rock-Fam. Djaby se yon atis ki pase de prezantasyon, apre li te fin kite gwoup la li t al viv Lèzetazini, sa se te youn ki te pi gwo pwoblèm pou li, pou l te ka kontinye ansanm avèk gwoup la. Li te kontinye karyè solo l apre plizyè mizik ke l te lage men sa pa t ka mache pou li. Hit li te konn fè lè l te nan Rock-Fam nan, karyè solo a pa t tèlman mache pou li. Nou gen anpil tan nou pa tande gwo bout tonton atis sa ke fanatik yo pa tèlman konsome ankò koz mizik li yo manke rive sou fanatik yo. Te konn kite travay sove lakay vin dòmi avè nou te toujou anvi wè depi jou sa nou. Uityèm atis, K-Lib. K-Lib se yon gwo piyon nan rap kreyòl. E atravè tèks li, jan l pale, revandikasyon, sa l pote pou jenès la. Menm ke gen anpil moun ki pa konsome K-Lib se pou stil rap li. Sa pa t enpeche K-Lib pou l te kontinye travay. K-Lib te fè yon gwo pakou ansanm avèk Mistik. Apre Mistik, K-Lib te kontinye fè karyè solo l. Depi apre mizik Kout Kòb Petro Caribe a, sa fè 1 an depi nou pa tande atis la. Janvye 2010, tout moun sonje tè a tranble. Malgre tou, Ayiti ta pral nan eleksyon danble. Preval wè Ti Jij pa pase blan deside Mateli. Setyèm atis, Gama. Nan zafè kanaval, ansanm avèk Tony Mix, tout moun konn kisa Gama fè deja. Kote yo te fè anpil bèl mizik. Depi apre Gama fin jwenn viza, Gama arive pati. Nou gen anpil tan nou pa tande Gama, nou pa konn si Gama still kontinye ap fè rap, men nou gen anpil tan ke nou pa tande l. Pap gen tan pou priye, tan pou kriye, Bwa Gama se tankou. Sizyèm atis, Roudyman. Roudyman se yon atis ke tout timoun renmen. Atravè de tèks li, sa l pale, li te rive gen yon popilarite enòm. Piblik la ta pral dekouvri jèn atis sa a nan yon gwoup ki se Brimad. Kote nèg sa yo te fè yon bèl mizik depi lè yo te fèk parèt, yo te gen anpil fanatik. Men Roudyman ta pral fè yon kraze kite sa, li te pral kontinye karyè solo l. Aprè Roudyman te met tèt ansanm, li te fè yon bèl gwoup ki rele Chalè. Nèg yo te fè 2 ou 3 ane ap byen pase ansanm avèk Chalè, men sa pa t ka mache. Roudyman te fè yon kraze kite sa kote l te fè wout pa l, li te kenbe karyè solo a. Apre gwo divizyon sa ki te vin gen nan mitan nèg yo, pwa Roudyman kòmanse ap bese, li kòmanse ap pèdi fanatik, jan l te konn pwodui l pa pwodui konsa ankò. Nou gen 6 mwa depi Roudyman te lage yon bèl mizik ke anpil fanatik renmen, gen anpil tou ki pa konsome l. Konbyen kòb, konbyen kòb, konbyen kòb, konbyen kòb, konbyen kòb, konbyen kòb, konbyen kòb. Senkyèm atis, Squaddy. Squaddy se yon jèn rapè ke anpil moun apresye, kit se fanatik, kit se rapè parèj li. Li pa t sèlman rapè, li te yon beatmaker tou. Squaddy fè anpil bèl mizik. Ansanm avèk C-Projects, li ta pral kite gwoup la pou l te kontinye karyè solo l. Kote l te fè yon gwo mizik ki ta pral kraze peyi a, mizik sa titre Quand je t'aime. Li te fè plizyè lòt mizik toujou, men apre sa nou te fè anpil tan nou pa t tande Squaddy. Apre kèk ane li te retounen nan mizik, li te vin avèk yon bèl trak. Mizik sa te titre Gade sa rap la tounen. Apre sa nou ta pral dekouvri lòt mizik ke anpil fanatik pa t konsome. Mwen di w pa gaspiye bal ou, pa gaspiye konplo w yo. Katriyèm atis, Sweggy. Sweggy se yon atis nou ta pral dekouvri nan Pikòk Klik. Gwoup sa te fè yon bèl pakou. Yo te rive fè yon bèl albòm men pou pi devan gwoup la ta pral fè yon poze. Sweggy ta pral fè yon bèl mizik. Anpil moun te renmen mizik la, mizik la te fè yon gwo hit. Depi apre mizik sa ke nou pa tande Sweggy, nou pa konnen si l bay vag. Sa koz Sweggy pèdi anpil fanatik. Twazyèm atis, Sisi. Nou ta pral dekouvri atis sa, kote l te fè yon gwo bout tonton mizik ansanm avèk Dotty. Kote mizik sa te kraze Ayiti. Tout peyi a an jeneral te konsome mizik sa, kote yo te apresye talan an. Li menm ak Dotty te fè yon bèl pakou. Malerezman nou ta pral pèdi atis sa, nou pa janm tande pale de li, nou pa konn si l bay vag, sa koz li pèdi anpil fanatik. Dezyèm atis, D-Ozzy. Nou ta pral dekouvri atis la nan gwoup NGS. Kote gwoup sa te fè plis rap di, gwoup la te fè yon albòm, yo te rele albòm nan 14-7-19. Apre albòm sa, gwoup la te rive gen gwo divizyon ke gwoup la te fon poze, D-Ozzy li menm li te kontinye ansanm avèk karyè solo l. D-Ozzy te still kontinye ap fè rap, li te kanpe an gèp nwa, kote l te kontinye, li te fè yon albòm, yon bèl albòm, albòm sa te rele La Voix de Dieu. Apre albòm nan, D-Ozzy te jwenn yon viza 4 jou, kote pou l t al jwe, D-Ozzy rive li pa tounen bak. Apre anpil tan nou te fè n pa t tande D-Ozzy, D-Ozzy pa t ret nan silans li, li te fè yon bèl mizik, mizik la te rele God is Back. Sa fè 6 mwa depi mizik la lage, gen anpil fanatik ki renmen mizik la, ki tande l, gen anpil tou ki pa tande l. Akòz de pil tan D-Ozzy te fè l pa t janm lage anyen an, D-Ozzy rive pèdi anpil fanatik. Di tout sa k te dekouraje yo, the God is back. E tout mond lan konnen nanm Desalin se fòs tout black. Nimewo 1, Black Fefe. Black Fefe se yon gwo bout tonton atis ke tout moun renmen. Timoun kou granmoun renmen Fefe. Atravè de tèks li, jan l trete tèks li, jan l lage sou beat la, oubyen yon gita, jan l graje gita, jan l ap lage sou gita, ke anpil moun apresye talan sa. Fefe te gentan fè anpil bèl mizik, men gen anpil moun ki potko dekouvri talan. Yo ta pral dekouvri talan sa pa rapò avèk bèl kolaborasyon l te fè ansanm avèk Brumat. Apre kolabo a, Fefe te toujou ap fè bèl mizik. Men nou ta pral rive yon kote Fefe ta pral pran gran poz, nou pa t janm tande Fefe apre l te fin pati. Fefe vin retounen kote l fè de twa bèl mizik, men gen anpil moun ki pa konsome mizik yo, sa koz l pèdi anpil fanatik e anpil moun pa tande Fefe ankò. Nou rive nan fen videyo a, ou menm ki te renmen videyo a pa bliye ba nou yon like e abone a chanèl la, peze ti klòch notifikasyon pou pa rate okenn nan videyo ke n ap lage yo. Babay, n a wè nan yon lòt videyo.